M sonje lè m timoun, m t ap tande yon ti chante, e petèt nan moman eleksyon, kote yo t ap chante, petèt si Aristide te la, se pa konsa m ta ye. Epi y ap voye Cedras al manje sa w konnen m konnen an. Ebyen, petèt lè Aristide pral vin vini ak lanmou ke l genyen pou yo, epi li menm li pral legalize demokrasi. Alò leka, vwala leka, petèt nou gen dwa pa konnen kòman pou itilize l. Epi ou pral wè, moun te konn respekte moun, men depi l fin legalize demokrasi, kounye a ou pral wè, Afè de sa ki rele renmen youn sipòte lòt la, ou vin pa jwenn sa nan mitan Ayisyen ankò. Paske lontan m te ka sipòte w, ou pral wè sa nan definisyon lanmou. Men kounye a depi demokrasi a di m ka fè sa m vle a, ou pale avè m, m ka peye w repons lan. Kounye a timoun pa respekte granmoun ankò, granmoun pa respekte timoun. An rezilta, kisa sa pwodui? Kisa sa remèt nou kòm Ayisyen? Ou pral wè ann Ayiti, depi nan tan sa, plis san koule. Plis san ap koule ann Ayiti. Men se pa la ke m vle rete avèk ou maten an. Sa m vle w konnen maten an, se jan w wè m di w, depi w fèt, depi w tonbe nan vant manman w, Kris gon lanmou k ap swiv ou. Sa di menm si ou ta nan mitan, menm si w ta nan fènwa, menm si w ta nan mitan yon pèp ki pa konn Bondye, menm si w ta nan mitan, gade, yon nasyon kote y ap, gade, pase non Bondye nan betiz, men ou menm pliske gen lanmou Bondye k ap swiv ou, anverite kote w ye a, Kris pral chèche w e se sou zepòl l ap mete w e l ap retounen avè w. Paske lanmou Kris la l ap swiv. Sa ke maten an m ta renmen legliz la konprann, petèt nou pral li l ansanm, pou wè yonn nan definisyon ke Labib bay lè l ap pale de lanmou de Kris. E l di nou kote m sot li a pa gen yon pi gran lanmou ke nèg la chwazi bay yon sèl pitit li pou l sove limanite. Men nan Jan 3, li di, lanmou sa, malgre Jezi bay li pou sove limanite, men lanmou sa pou kiyès li ye? Hein? Kote legliz la? Pou kiyès lanmou sa ye? Pou moun ki kwè. Sa vle di e pa tout moun k ap sove. Jezi vin se vre pou l sove tout moun. Men depi w pa kwè, twonpèt la ka sone, mwen regrèt sa pou ou, aprè lamò pa gen la, pa gen larepantans. M pral montre legliz la, nou pral pran Bib nou nan 1 Korentyen chapitre 13 vèsè 7 pou wè definisyon Labib bay pou lanmou. Dayè, m al tcheke, m al fè rechèch pou m jwenn definisyon lanmou. E sa se youn nan vèsè ke yo chita sou li. Youn nan definisyon ke Labib bay maten an pou mwen menm avèk nou ki chita la a, paske piske nou se disip Kris, nou dwe swiv menm chemen ke Kris te kite pou nou an. Ann wè l, si gon moun ki jwenn li. 1 Korentyen 13, vèsè 6, 7. Moun ki gen renmen nan kè li p ap pran plezi nan sa ki mal. Moun, vèsè 7, pa vre? Vèsè 7. Moun ki gen renmen nan kè li sipòte tout bagay. Mèsi. Moun ki gen renmen nan kè l, ki sa m pral vle di w? Pòl reyalize la, gade lontan, kiyès ki te Pòl? Se te Sòl li te ye. Pòl reyalize lontan l t on brigan. Pòl reyalize lontan lè l tande yon kote y ap pale de Bondye, nèg yo te ba l lèt, nèg yo te ba l manda, paske aprè Jezi Kris pral vini avèk mo rezireksyon an, sa vle di yon moun ka mouri, li resisite nan ansyen kontra. Se pa konsa sa te ye. Nèg ki pral vini avè l la, se Jezi Kris ki pral vini. Misye dakò pou l vin ofri vi l pou nou kapab gen lavi. Di moun ki bò kote w la, gon lavi ki bay maten an pou gen lavi. Gon lavi ki te bay pou gen lavi. Gras a lanmou Bondye m ap viv. Gras a lanmou Bondye m ap mouri. Gras a lanmou Bondye m ap resisite. Gras a lanmou Bondye m pwal nan syèl. Èske legliz la la avè m? Gras a lanmou Bondye m pwal nan syèl. Gras a lanmou Bondye m pral viv ak Kris nan syèl pou letan e pou letè, pou letènite. Pòl reyalize lontan s on brigan l te ye. Pòl reyalize lontan gade moun pa t bezwen l. Fò l reyalize, paske m pral di w, depi w gen move renome, gen kote w pral pase, moun pè w, olye de moun ta kole sou ou, pastè Gérald, yo kouri pou ou. M gen enpresyon lè Pòl t ap mache kraze legliz, si yon moun wè Pòl k ap vini la, w ap retire kò w, ou bay Pòl pase. Pòl reyalize kiyès li te ye, epi Pòl di konsa, pandan m ap mache kraze legliz, Letènèl ap sipòte m, amèn wi, pandan m ap kraze brize, Letènèl l ap sipòte m. Sa pa gen lòt bagay ki ka fè l, se gras a lanmou de, gras a lanmou de Dye. M ta renmen legliz la sezi sa Pòl vle di la. Li di moun ki gen renmen, li sipòte tout. Ou konn kisa k fè Bondye sipòte Pòl? Malgre Pòl ap kraze legliz, Dye sipòte l. Malgre kò Pòl pa vle tande yo pale de Bondye, men Bondye ap sipòte l. Rezon an, se paske Bondye konnen Pòl pral itil li demen. Èske legliz la la avè m? An depi de tout sa w fè, Letènèl sipòte w. Gen moun pandan w nan peche al voye w jete, men Letènèl li prè pou l ranmase w. Èske legliz la dakò avè m? Gen moun ki imilye w paske w pa gade ou nan sosyal ou, petèt ou pa fèt nan gran fanmi, petèt gade lè w ap rantre la se pa pitit senatè a, se pa pitit prezidan k ap antre, yo ka mal regade w.